No, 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 no. Bon. Mezanmi fanatik Awòlò, jodi a nou 2 desanm. Oh, excuse-moi. Excusez-moi pour avoir dérangé aujourd'hui. Mezanmi fanatik Awòlò, jodi a se 2 janvye 2024. Etan done ke m te pase ane 2023 selibatè, 2024, silvouplè, m ap mande w anpil eskiz de fèt ke 2023 m te pase selibatè, menm yon ti fanm pa genyen. Pou di konsa ke lè y ap fri ti vyann, yo ta rele vin kote ti zuzu, vin kote ti pyè poul la, vin kote mwen si gen disen. M pa genyen. M te pran l nan men w 2023. Men 2024 sa, silvouplè, si w konnen ke ou pa vin regle anyen serye, ou pa vin regle anyen serye, ou vin fè tankou ane 2023, fè w krizi bò w, m ap met tchanpan deyò. M ap mete w deyò. Paske sa ke m te andire an 2023, 2024 la la, fò w degaje w pou m gen yon ti bobo, lè l ap fè ti manje, pi rele vin kote ti, vin kote ti dodi sèl la, dodi ri a, pou mwen si gen bon sèl. Paske si w pa vin regle anyen, m ap mete tchanpan deyò. M ta swete, m ta swete 2024 pa fè moun wont. Tande byen sa m di w, paske sa m te pase an 2023, 2024 la, m p ap pran l nan manman l. M p ap pran l nan manman l. Pote bon bagay pou fè kèk granmoun nan kontan. You know what I'm saying? Mesye, gade 2024. Enben, ok. Se sa ke m te pote pou nou fanatik a mwen yo. Se bout videyo sa. Paske m konnen ke nou renmen granmoun kibòdis la anpil. I love you guys, so m renmen nou anpil. Je t'aime.